Dadou se yon nèg ki konnen sa l pa konnen. Dadou konn limit li. Ki pa pè fonse. M ap pale sa pou la premyè fwa, m ap tou pwofite ba w eksklizivite a. Ou konnen se pa lontan m aprann vrè pwoblèm Dadou gen avè m. E m bay misye rezon. Lè m fèk antre Etazini, se Dadou ki vin chèche m èpòt ak yon zanmi m. Kòman nou zanmi, se lefèt ke m te gen yon zanmi m ki te nan pwoksimite misye, lè sa m potko menm antre Etazini. Epi ki rele m, m rele nan telefòn. Epi l di m gon nèg ki rele Dadou m ap pase w misye. Epi l pase m misye, misye di m bon m nan radyo, nan Harmonie, lè sa m nan Vision 2000. Li di m nan radyo Harmonie, bagay sa yo. E monchè, m renmen travay w ap fè a, m konn tande w sou 1580. M di mèsi man. Li di monchè, m pa gen pwoblèm non man. M disponib si w vle ban m enfòmasyon, m ka ba w enfòmasyon sou Vision 2000. Epi se konsa, m di misye pa gen pwoblèm. M pa menm konnen l. M di pa gen pwoblèm. Epi nou kenbe kontak chak jou lè m rele. Paske m se yon nèg ki te fouge. Epi chak fwa m rele misye, misye toujou disponib pou ban m enfòmasyon. Pa kont, alepòk m te korespondan ofisyèl DJ Dodo sou 1580. Pafwa m rele Dodo, m pa jwenn li. Men Dadou m toujou jwenn li. M te renmen sa. Epi, se konsa. Tout emisyon sa. Donk, gon pwoksimite ant ou menm avè l ki devlope. Tout emisyon sa yo sou SoundCloud. M ap fè istwa pou m ka eksplike w sa k rive a. Pou konprann li. E sa, li trè enpòtan. Sa se yon eksklizivite. Nou vin tèlman pale nan telefòn. Premye fwa m jwenn viza pou m antre Etazini, misye fin travay nan barbershop la, misye te gen yon BMW ble. La avèk Pedro Tassi, zanmi m ki te fè l byen avè m nan, yo kondwi Miami, y al chèche m. M antre nan vòl Air France. Moun ki konn vòl sa a, ki soti Ayiti apati de 6 è l monte. Lè m rive la, m pran anpil tan nan lin, m kite èpòt la minwi. Pandan n ap desann, epi Pedro di m konsa, Bon, Guy, ou konnen se mwen menm ak madanm mwen k ap vini, èske w ap viv nan yon apatman? Dadou di non. Ou konnen mwen m lakay mwen, mwen ak manman m sèlman, kite Guy ale avè m. Se konsa, mwen ak Dadou, nou, m al, m fè ladesant kay Dadou. E nou konn dòmi sou menm kabann. Waw! E manman l te nan kay la, e pafwa, manman l fè manje le maten, pafwa, m konn gon chemiz pou repase, se manman ki repase l. Epi m fè jounen an, m al nan barber a misye, m sou computer, misye ap fè cheve. Epi gon lè misye di, bagay radyo sa m ap kite l. M di, bro, sa sa fè ou fin koupe cheve la, ou antre nan chanm sa, ou fè dezèdtan ou tounen la. Misye di, sa w di a e vre, m p ap kite radyo. Monchè, gon erè k pase. E sa se foug timoun piti m ki fè sa pase. Lè manman Dadou mouri, m pa al nan antèman. E sa m regrèt li. M pa al nan antèman an, li gon kesyon kiltirèl ladan l. M pa t gen pèsepsyon de antèman alepòk jan moun Etazini te genyen l. M pa t konprann sa l vle di. E l rankontre m nan moman kote ke m fouge. Nan menm moman an, m te pwograme yon bal gabèl Pòdepè. M tèlman anvi pwouve tèt mwen nan peyi m, m pa balanse enpòtans amitye a pou m t al nan antèman, m prefere al nan bal la. E m vin aprann se sa k fè misye fache. E lè m vin konprann e konsyan, m di misye gen rezon. E se yon bagay jodi a ke w regrèt, paske w vin grandi, w vin konprann. M regrèt sa. Manman yon nèg pa ka mouri ki te konn ban m manje, ki te konn repase chemiz pou mwen, m te konn wè nan manman l mouri m pa ale. Monchè, m regrèt sa. E si manman Dadou t ap re-antere jodi a m ta prale menm si m pa pale avè l. Si manman misye t ap re-antere jodi a, m ta prale menm si m pa pale avè l pou m te rachte sa. Se premye fwa m pale sa. Mwen vrèman fremi pou m tande deklarasyon sa, paske sa mande yon moun ki gran, ki kapab dekouvri yon aspè konsa, e pou li menm, li kapab di moun nan, monchè, mwen regrèt ke m pa t ale la a, an depi de tout bagay. Sa se timoun piti m ki fè m pale. Timoun piti, fouge, ou anvi al nan bal, se bal w ap fè, ou pral. Paske pa m pral fè yon bal Port-de-Paix. Sa vle di m pral fè yon djaz ke m te konn. Èske ou te janm gen posiblite pou pale de sa avèk li, pou di l konsa ke, Non. Monchè. Menm pa se pa pèsonn entèpoze l konnen. Li vin konnen sa. Li konnen sa. Pa pèsonn entèpoze l konnen. Malgre tout sa w konnen misye di sou mwen nèt. Kèlkeswa deriv sa te ka koze. Ou te dwe al nan antèman. Non, m pa kè de yo pou m di misye m regrèt sa. Ou regrèt pati sa, ya. M te sipoze nan antèman. Apre manman l mouri, papa l te vin mouri tou. M pa konn si papa l, m kwè papa l te mouri anvan. An 2011. Non, papa l mouri anvan. Alepòk, lè papa l mouri, m potko gen twòp pwoksimite sa yo. M panse pwoksimite mwen ak misye vin devlope apati. M kwè manman l mouri anvan papa l. Non, papa l mouri anvan. M panse sa. Papa l mouri an 2011. Yeah. Si papa l mouri an 2011, mwen avè l, pwoksimite nou kòmanse an 2014. 2013, 2014. Ah, ok. Donk, papa mouri anvan manman. M pa t konn papa misye. Se manman an m te konnen. Donk, misye di de bagay ki deranje m, vi m, malgre tout sa w tande misye di de mwen ki deranje m, mwen dakò retounen la pou m di m, se t on erè. Se t on erè. But an depi de tou, ou estime gen de kalite lakay misye ki itil a sosyete a? Bon, misye kreye yon bagay ki pa t egziste anvan. Ou konprann sa m ap di w la? Menm si n konnen nan lavi, e genyen bagay pou, menm si w wè wout la, li bèl, men sa pa anpeche ke chak jou w ap avanse, w ap korije. Wi, se yon nèg ki grandi, se yon nèg ki vin gen plis konfyans nan tèt li, se yon nèg ki te, mwen menm m konn Dadou trè byen. Trè, trè, trè. M konn tout sa pou m fè, pou m fè l fache. Si w wè m pa fawouche li, mwen ki pa vle. Menm jan tou li menm, m panse ke pa rapò a pwoksimite sa li konnen de bagay de ou. Paske li estime ke ou se yon moun ki trè detèmine, ou se yon moun ki gen anpil valè, ou se yon moun ki grandi. Mwen m panse misye epize tout katouch li yo sou mwen. Yeah. Misye pa gen katouch ankò. Èske ou panse ke se pa rapò a entertainment, pa rapò a sa biznis sa mande ki fè dèfwa yon moun oblije di? M panse l te ka fè l avèk. Paske tankou jan w di, nan ka pa ou, si w se yon moun k ap mennen, ki anlè a, anpil fwa moun sa, sitou rezo sosyo yo, moun k ap koupe ti bout son yo, yo wè nan ou yon, ah, Guy Wewe deja la, si m pale de Guy Wewe, l ap ban m plis moun ke autre chose. M panse misye te ka fè l avèk plis elegans. Li te ka fè l avèk plis elegans, men teni kont de jan l pran sa k te pase a, m pa ka mande l kòman pou l jere l, sitou m pa konn sa, se manman l, mwen m gen imaj yo nan tèt mwen jiskaprezan. M pa ka mande l. Se sa k fè m pa menm worry de sa l te di ki te ka koze gwo domaj nan vi m, nan vi fanmi m, nan vi m ak pitit mwen. Ou konprann sa m di w la? M pa menm worry de sa paske m estime ke si se pa t la a m te fè mistake la, li pa t ap gen konpòtman sa nan nivo sa. Men pwobableman tou li gen dwa pa pran rekil pou l te di, ah, misye pa t konprann sa l fè a, m pa bezwen rive jiske la avè l. Men kòm mwen dakò ke mwen te fon mistake, mwen rekonèt li, li menm se rekonèt youn. La di l. Ou menm ki bezwen logo, flyers, kat maryaj, cover music, pa ezite rele Brain P Design nan 46 88 01 08, WhatsApp, apèl, pou n jere w epi n ap klere w. Brain P Design.